Yon mitoloji ke yon moun devlope lakay li epi li bay espri a responsab. E m pral pwouve tout moun kote ke espri a pa responsab kèlkeswa mœurs, vis yon moun genyen. Ti Koze Vodou, se tout enfòmasyon nou dwe konnen sou valè ak kilti lakay. Ak PDG Ti Koze Vodou, Schiller Dominique Bélanger, nan pwen sekrè, nan fè kola. Jounal san kanpe, se san rete, nan tout objektivite. Ti Koze Vodou. Se vwa pa m, se vwa pa w, se vwa pa nou tout. Jounal san kanpe, se san rete, nan tout objektivite. Bon, nou retounen aprè poz lan e n ap di tout moun ki renmen ti koze sou vodou, ki fanatik nou anpil, k ap voye nou monte, ebyen nou pral ba nou egzakteman kiyès ki manman Freda. Granmèt Junior Jean Paul, kiyès ki manman Freda? Bonjou, bonswa, se toujou reyèlman plezi a chak fwa ke nou nan emisyon Ti koze sou vodou ki se gwo koze sou le vodou. Ebyen kiyès ki manman Freda? Pou tout fan, oditè, oditris, telespektatè, telespektatris k ap tande w, premye bagay pou moun konprann nan entwodiksyon ke nou pral fè an, kote ke li gen yon faz avèk yon paralèl ki senkwonize. Kòman m pral eksplike kòman l senkwonize? Li senkwonize paske manman Freda soti egzakteman o Benen, de Dahomey, se sa k fè dans le rite Rada, nou retwouve manman Freda. Dans le rite Rada. Au Dahomey et au Bénin. Sa m vle di pa la, mwen vle di egzakteman, lè w ale o Benen, kote ke manman Freda li sitiye egzakteman de 50 kilomèt avèk yon rivyè ki rele Lake Azili, ki Abomey. Se premye bagay pou moun konprann. E lè m pale de senkronizasyon an, mwen pale egzakteman de sa ke nou kapab rele kote ke ou pral retwouve Manman Freda nan twa fason, ki reprezante kòm yon sèpan, dans le mot de vocable, ou jwenn li nan Notre-Dame d'Assomption, e ou vin retwouve Manman Freda dans Notre-Dame Sept Douleurs, e answit ou vin retwouve Manman Freda, c'est ce qu'on appelle Maîtresse de la Rosa. Se apati de la, nou kapab chita avèk fanatik yo pou yo konprann kiyès ki Manman Freda, epi nou pral devlope sijè a pou tout moun kapab konprann. Se toujou yon plezi pou m toujou avè nou nan ti koze sou vodou ki se gwo koze. Paske nou pa ta ka devlope Manman Dantò san ke nou pa devlope rèn sa a, kote nou pral fè anpil moun konprann tou, menm Manman Freda Eric Simbi an. Alò nan emisyon an, okou pandan n ap devlope epi n ap detaye bay moun yo. Mèsi byen. Ebyen, e granmèt Junior Jean Paul ki avè nou, e sak fè m toujou renmen lè granmèt la avè m, paske m konnen n ap jwenn anpil bagay, granmèt la konn anpil koze, ti koze sou vodou, ki se yon gwo koze tou, ebyen granmèt la ki vini Jan l te devlope Manman Dantò a, li pral devlope egzakteman kiyès ki Manman Freda. Ebyen, Granmèt, esplike moun yo kiyès ki Manman Freda, kote l sòti e kiyès li ye. Ebyen, sa toujou fè m yon plezi paske depi m ap pale de lèzespri, paske Manman Freda pa mache san Manman Dantò. E answit tou pou tout moun kapab konprann, tout fanatik yo, tout moun k ap gade nou la an enstan menm, m pral devlope l byen senp. Li gen 3 paralèl. E 3 paralèl la, li pa sèlman yon sentèz avèk ipotèz, men li gen yon paralèl ki se metafò. Ebyen, kòman m pral defini sa, metafò la? Ebyen, lè nou pran manman Frida, ki sòti dirèkteman o Benen, ki akonpanye avèk Ogou. Se sa k fè yo rele l Èzili Freda Dahomey. De Benen a Dahomey, kòm mwen t ap fè nan entwodiksyon an, pou anpil moun kapab konprann, kote ke lè y ap transpòte nou kòm esklav de negriye, kote ke yo mete nou sou latè Dispanyola. Yo te ka rele l Ayiti oubyen yo te ka rele l Sendomeng. Epi arivan dè esklav sou tè sa, yo dekouvri Mètrès Sili de la Rosa, ke yo rele Mater de la Rosa. Kote ke ki gen yon kè, ki gen 3 bag nan dwèt li. 3 bag la, kisa 3 bag la senbolize? 3 bag la senbolize yon alyans. Alyans ki avèk Ogou Feray, yon alyans avèk Mèt Agwe, yon alyans avèk Danbala. Se sa k fè tou, nou pral konprann mètrès Èzili Frida nan seremoni li sou le rit Rada, ki marye ansanm avèk Ogou, ke w jwenn tou nan Danbala ki marye tou sou rit Rada a, kote ke w pral vin jwenn 3 alyans sa yo, li gen yon manje ki se yon diri blan, li gen yon pwason ki se yon pwason woz ki reprezante Mèt Agwe, e answit, li gen yon lòt manje ki se diri kole a pwa wouj ki reprezante pou Papa Ogou. Se apati de la pou moun yo konprann. E n ap rive pi lwen tou, pou moun yo ka byen konprann kiyès ki Mètrès Èzili Freda. Mètrès Èzili Freda, li bay lanmou, li bay pwosperite, li bay abondans, li bay yon pakèt bagay. Men anpil moun panse ke se sèl Mètrès Èzili Freda ki bay li, Dantò pa bay li. E pa vre. Gen yon gran diferans ki fèt. Dantò bay egzakteman sa w wè Mètrès Èzili Freda bay la. Men sèl diferans ki genyen se paske tout richès travèse dlo. Se sa k fè w ap wè y ap nan mizik vodou, y ap pale w de Mètrès Èzili Freda, w wè y ap chante mizik Èzili Freda, bleng sou bleng, anbo Èzili Freda nan prele bleng sou bleng, kannòt nou sou dlo. Se paske Mèt Agwe ba li tout richès sa yo. Se apati de la ke ou jwenn Freda renmen bijou, li renmen yon pakèt bagay, li ba anpil moun richès, li ba anpil moun lanmou, li ba anpil moun abondans. Epi n ap rive pi lwen tou, nou pral devlope ce qu'on appelle le vocable de Maîtresse Erzulie Freda. Kòm mwen te fè nan entwodiksyon an, e m ap repete l ankò, lè w pran vokab Maîtresse Erzulie Freda, ou vin jwenn li atribye avèk Notre-Dame de l'Assomption, ou vin jwenn li bay yon pakèt bagay. Men anpil moun panse ke se sèl Maîtresse Erzulie Freda ki bay li, Dantò pa bay li. E pa vre. Gen yon gran diferans ki fèt. Dantò bay egzakteman sa w wè Maîtresse Erzulie Freda bay la. Men sèl diferans ki genyen se paske tout richès travèse dlo. Se sa k fè w ap wè y ap nan mizik vodou, y ap pale w de Mètrès Èzili Freda, w wè y ap chante mizik Èzili Freda, bleng sou bleng, anbo Èzili Freda n ap rele bleng sou bleng, kannòt nou sou dlo. Se paske Mèt Agwe ba li tout richès sa yo. Se apati de la ke ou jwenn Freda renmen bijou, li renmen yon pakèt bagay, li ba anpil moun richès, li ba anpil moun lanmou, li ba anpil moun abondans. Epi n ap rive pi lwen tou, nou pral devlope ce qu'on appelle le vocable de Maîtresse Erzulie Freda. Kòm mwen te fè nan entwodiksyon an, e m ap repete l ankò, lè w pran vokab Maîtresse Erzulie Freda, ou vin jwenn li atribye avèk Notre-Dame de l'Assomption, ou vin jwenn ke l atribye avèk Notre-Dame des Sept Douleurs, ki gen 7 ponya, epi w vin jwenn li avèk Maîtresse de la Rosa. Voici qui est Maîtresse Erzulie Freda. Waw! E sa k fè ke mwen menm, mwen toujou renmen pou m genyen Jean Paul Junior nan emisyon m, paske mesye sa, granmèt sa, l konnen sa l ap di. Ebyen, m ap di nou tout, e jan ke granmèt la ap devlope egzakteman kiyès ki mètrès yo, nou sipoze konprann li byen jan pou nou konprann li. Ebyen, granmèt, m vle tout moun konprann egzakteman kiyès ki mètrès yo vre, paske tout moun toujou gen yon kip mit nan tèt yo. Mit sa, se mit ke yo toujou panse ke medam sa yo se moun k ap fè dezòd. E mwen menm, kòm mwen fè djèvò, mwen konnen egzakteman kiyès ki yo. M vle ke tankou ou devlope egzakteman kiyès ki moun sa yo. Enben, granmèt, mwen vle ou bay ki kote ke metrès sa sòti e kiyès li ye. Ebyen, e mon frè, pou tout fanatik yo, oditè, oditris, telespektatè, telespektatris k ap gade nou atravè lemond, li senp. Medam yo pa fonksyone d'une manière dezòd. Paske gen yon mitoloji ke yon moun devlope lakay li epi li bay espri a responsab. E m pral pwouve tout moun kote ke espri a pa responsab kèlkeswa mœurs, vis yon moun genyen. Premye bagay pou moun konprann, yon espri ki se yon manman. Nou pral antre a lorijin, kankou w wè m pran dènyeman an lè n t ap devlope de manman Dantò, men menm jan nou pral devlope de manman Freda. Paske manman Dantò nou ale nan Lafrik santral, kote w jwenn Petwo a, kote ke m t ap devlope, ki se tanbou ki pa gen kòn nan, ki se manman dantò a, kote ke yo toujou di manman dantò se li k rèn sanpwèl. Epi nan le rit rada ki marye avèk Dahomey, ok, kote ou jwenn tanbou avèk kòn nan, ki se mètrès Èzili Freda, ki marye avèk Ogou, ki gen Danbala, ki genyen Mèt Agwe. Pou ki rezon lè m di Danbala, Mèt Agwe, avèk Papa Ogou pou moun kapab konprann? Paske pwason woz la senbolize Mèt Agwe, e lè w pran Notre Dame de l'Assomption wè ki gen sèpan an, ok, ki senbolize Danbala, e lè w pran tou Papa Ogou, ke li marye ansanm avè l la ki gen yon lòt siyifikasyon. M ap gentan devlope sa nan lòt emisyon pou moun yo kapab konprann. Men sa pou moun yo konprann de Mètrès Èzili Freda. Li sòti dan Lake Azili, ki 50 kilomèt avèk Abomey. Nan transpòtasyon dè esklav, pandan esklav yo ap transpòte, li menm ki t ap akonpanye tout granmèt yo, tout rèn yo ki te ansanm avè li, kote ke li oblije desann paske Mèt Agwe fè apèl ansanm avè l. E Mèt Agwe pa t konnen egzakteman se te li menm. Epi pandan l desann nan, lè l fin desann nan, e apati de la l resevwa tout richès. Se sa pou moun yo konprann kiyès ki Manman Freda. Epi, lòt pati ki enpòtan pou moun yo ekstrèmeman pote atansyon, pou yo ka byen enbi, pou yo konprann de Mètrès Èzili Freda, paske ou konnen nan langaj nou, on parle souvent de les trois femmes d'Égypte. Men anpil moun panse lè y ap pale de twa fanm d'Égypte, yo panse twa fanm ki gen gwo jip, men yo pa panse de Ejip ki egzakteman kòm yon peyi, kote ou retwouve l kòm Maat, e Daat e Izis kòm twa sè. Pa janm, men ditou gon pwoblèm antre twa medam sa yo. Se sa k fè w ap vin jwenn, lè y ap pale w de Simbi, y ap pale w de la sirèn, ou retwouve Mètrès Èzili Freda kòm rèn de lo. Lè w jwenn Mètrès Èzili Freda kòm rèn de lo, kisa sa vin senbolize nan langaj o Benen? Li vin ba ou sa yo rele Mami Wata. Kisa k Mami Wata? Se li k ba w richès, se li k ba w tout abondans, se li k ba w tout sòt de kiseswa. Se apati de la, ou wè kolon yo vin devlope tou les trois femmes d'Égypte avèk espri dominan ke yo bay la, ki reprezante Mari, Marimat e Mari Magdala. Voici qui est Mètrès Èzili Freda. Waw! E sa k fè ke mwen toujou di tout moun, Granmèt la pa gen jwèt ladan l. Pa gen jwèt paske li menm li fè anpil rechèch, li konnen kisa l ap pale a. Ebyen, n ap pran yon lòt poz, n ap tounen toutalè. Bouven pwononse, Jini Resto di li menm, se bon sòs ki met lang deyò. Manje plis, peye mwens. Menm sa m pi renmen yo se manje kreyòl yo pwason, lambi, bouyon tèt kabrit, bouyon lambi humm waw se koupe dwèt. Humm sa kite koupe dwèt dèyè banm ti pwason boukannen m ou pwason gotsèl mwen avèk on salèz echalòt ou menm ki ap monte desann ou pa gen tan batèm, kominyon, maryaj elatriye ou bezwen sèvis tretè. Plis se pa sèlman sèvis tretè yo bay, anndan Jini Resto, gen patisri, gato, bonbon pou tout kalite kòmand ou, batèm, kominyon, maryaj, anivèsè, Jini Resto, bon bagay! Jini Resto bon bagay! Lè m fin manje nan Jini Resto, m dijere l byen. Zafè magi anpil lwil lan, Jini Resto pa konn sa. Jini Resto, m pèmèt ou manje yon pla pou w pa mande yon lòt ankò. Kestyon ou fin manje bil sou lestomak ou an, pandan w ap double, ou pa menm nan gwo bil. Ban m pwofite ban adrès lan, Juvena, enpas Breman, nimewo 70. 31 86 63 14 36 99 36 77. Ay, mèsi Jini Resto, gras a ou, m jwenn gou bouch mwen. Rete, se pa Jocelyn, sa gen fi gade konsa, Jocelyn, sa w genyen pitit, figi w pati, sa kap pase w konsa, eksplike m non pitit. Madanm, ou konnen kò an pa bon. Toupatou m pase se tansyon ateryèl, sik, anba kè fè mal, ren fè mal, vant fè mal. Gen ki menm di m konsa m soufri tout kalte maladi. Maladi yo poko di m soufri an, konnen l poko egziste. Se sa k fè figi an pati, kò an pa bon konsa non. Tande pale de Poliklinik Byennèt Kominotè ki nan Pènye 48 lan. Oh oh! Poliklinik yo dwe chè madanm pa gen lajan, ou konn kòman bagay yo ye. Li pa chè pitit, li gon espesyal l ap bay la pandan 6 dènye mwa yo la yo a 100 goud w ap konsilte wi pitit. Degaje w pou w ale! Pye kout pran devan, ki sòt de sèvis yo bay konsa anndan l? Vaksinasyon, swivi prenatal, akouchman, swivi pedyatrik, swen biko-dantè, sonografi, konsiltasyon jeneral pitit. Degaje w pou w ale. Kisa? Kote poliklinik sa chita? Poliklinik Byennèt Kominotè chita nan Pène 48 ri Kamelit Pwolonje, zòn Bwapen an, dirije pa Doktè Pevnè Fleurival, lisansye e rekoni pa Ministè Sante Piblik ak Popilasyon. Rete 100 goud ou di m konsiltasyon an, madanm, sèvi, sèvi, ban m nimewo telefòn yo, raple m adrès lan ankò. Poliklinik Byennèt Kominotè chita nan Pènye 48 ri Kamelit Pwolonje, zòn Bwapen an, nimewo an se 40 67 31 53, 31 94 27 41. Mèsi madanm, m jwenn adrès la. Ayy, mwen soulaje. Menm zanmi frè m ki konn bezwen pwodui Botanica k ap bay tèt ou pwoblèm nan peyi Etazini, enben pa gen pwoblèm piske se bon sòs ki met lang deyò ak Schiller Dominique Bélanger pwoblèm ou rezoud. Gade adrès lan, gade nimewo telefòn nan, kontakte l rapid rapid pou w ka jwenn tout pwodui w gen bezwen. Menm si nan imaj yo pa wè yon pwodui, pa enkyete w, pale ak Schiller Bélanger, l ap rezoud pwoblèm ou. Ti beny chans ou zanmi, pa gen pwoblèm. Ti rale mennen vini w, mwen di w pa gen pwoblèm. Lage sa nan men Schiller Dominique Bélanger, afè w regle trap de. Li pa yon sekrè pou pèsonn, tout moun ka kontakte Schiller Dominique Bélanger lan nimewo sa yo n ap gade la. Epi pouki tout plenyen sa w ap mache di, ou pase tout kote w fè lanavèt, yo di w yo pa wè pou ou. Kay Schiller Dominique Bélanger, pa gen pa wè. Fè yon kout pye kounya la, epi wa di m sa w wè, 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 wa di m.